están los morenos revolteados porque le dieron un tiro a uno. La migración le dio un tiro a uno y ahí están los morenos revolteados. Dado al diablo están los morenos. Tenemos los haitianos revolteados hoy aquí. Tenemos los haitianos revolteados aquí que le dieron un tiro a uno. La migración le dio un tiro a uno porque estaban cerrando pedra. Ya tenemos tres o cuatro guaguas de la policía aquí. Y esos morenos están revolteados. Llegando más policía. La vaina se ha puesto aquí agria. Y los morenos están que no cogen esa con nadie. Están diciendo que van a ser muchos ya. Maestro. Déjenlo ahí, llamamos a la ambulancia, déjenlo ahí, la ambulancia viene. ¿Qué usted trabaja? Revolisyon la, gè pral fèt. Gè l ye. Gè l ye. E gè l ye jodi a. Llegando más, y llegando más, y llegando más, más policías están llegando, más policías. La vaina es pa' largo, ay, mi madre. Y llegando otra guagua más. Tirándose en un. Los morenos como que algunos se están echando para el monte ya, porque están como viniendo demasiado. Saque el bus hacia atrás, hermano. Dife, tire, tire sou nou. N ap mete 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 dife, tire, tire sou nou. Ellos son los que tienen el tránsito parado ahora mismo. Bonjou, bonswa chak grenn fanatik fidèl ki branche sou platfòm sa, ki se platfòm enfòmasyon, platfòm Manman Penmba. E m panse nou sot gade videyo a, e pou moun ki pale espanyòl yo tou, n ap tande kèk pawòl. E sa k fè m pa t eseye tradui l pou nou, e paske majorite sa k ap di yo se te an kreyòl. Gen yon moun ki t ap pale espanyòl, men l te jis ap di Ayisyen yo ap revòlte paske yo tire sou yon Ayisyen. Ok? Se sa anfèt li t ap di nan konvèsasyon l lan. Men, e nou te wè kote Ayisyen yo t ap manifeste pou sa k pase a, jès la pa bèl vre. Byen ke m pa konnen èske se fòs e konfrè a t al fè avè yo ki fè sa rive la, men pe enpòt, yo pa sipoze tire sou li, e se yon bagay ki pèdi kontwòl li nan moman an la. Jan moun sa yo ap maltrete Ayisyen. Ok, jan moun sa yo ap maltrete Ayisyen. E m pral pote yon lòt videyo pou nou, pou m montre nou kote Abinader t ap pale, ki ta vle fè santi ke yo gen volonte pou yo bay Ayisyen papye. E selon jan misye pale nan konvèsasyon l lan, ta sanble gen yon bagay ki te pale deja, kote ke pou yo ta bay Ayisyen papye, fòk Ayisyen an ta gen sedola ayisyen an. Ann di kat idantite ayisyen an. E pou nou presize byen, kat Dermalog ke yo bay la, nouvo kat la. Avèk kat sa, moun nan ka gen aksè pou l fè dokiman isi. Men se yon bagay ki ap diskite nan moman jiskaprezan, ki poko gon yon aksan vre. Tankou yo poko byen chita sou li, ki fè m pa ka kouri di nou ke yo pral bay Ayisyen papye. Men sa ap diskite nan moman la, nou pa konnen kòman sa, sou kisa sa pral debouche. Men nenpòt bagay ki gen, nenpòt enfòmasyon ki tonbe sou sa, m ap pote l pou nou. M pral envite nou tande kote misye t ap pale nan yon entèvyou. Que tenemos una gran cantidad de empleados haitianos, en una gran mayoría en el sector agrícola, en otra parte en el sector construcción y ya en muchas otras partes. ¿Cuál es el tema en esto? El tema es que si están aquí trabajando, tienen que estar trabajando y tienen que estar registrados legalmente. Pero es que una registración, presidente, no es lo mismo que una visa de trabajo. Pero, perdón, perdón, perdón. Entonces, ¿cuál es el tema con los haitianos? Duramos y tenemos todo el plan hecho, lo estamos consultando porque este es un tema muy sensible. ¿Cuál es el tema, Sergio Carlos? Nuestra ley de migración dice que para darle un permiso de trabajo a cualquier ciudadano extranjero, tiene que tener un documento de identificación. Y sucede que el 90% de los haitianos no tiene un documento de identificación. Uno de mis acuerdos con el presidente, el fallecido presidente Moïse, recuérdate que nos reunimos en la frontera dominicana, fue que establecieran para que le dieran cédula haitiana a los haitianos. Sí, la cédula haitiana, o sea, la identificación haitiana a los haitianos residentes aquí, lo cual nos ayudaba a nosotros en más de un tema. El presidente accedió, el presidente Moïse, y llegó a establecer en tres consulados dominicanos la emisión de esa cédula haitiana para los haitianos. Y ya se llegaron a registrar alrededor de 50.000 haitianos que por primera vez tienen un documento. En el plan que nosotros tenemos, ya con un documento haitiano, podemos registrarlo a ellos para un trabajo temporal en algún lugar específico. Esa es la forma de regularlo. Y esa es la forma además de cumplir con nuestra ley de migración. Mèsi paske w rete jis nan fen videyo a. E m panse anpil nan nou k ap gade videyo a, nou pale espanyòl. E n ap wè tout sa m te di nou yo, se sa ke misye di. Sa vle di se pa yon bagay kòmsi yo chita sou li, yo di yo pral bay Ayisyen papye, jan m wè anpil moun ap pwone l sou rezo a. Men se yon bagay ki an pèspektiv. E fò m di nou sa tou, gon bagay politik k ap jere nan sa tou, fò nou sou men nou. Sa vle di misye te fè tout tan sa ap maltrete nou, e kounye a, eleksyon pral rive, li bezwen vin sòt nou. N ap pare pou yo tou. N ap pare pou yo. E abòne a chanèl la si nou poko fè sa. M renmen nou anpil. Nenpòt sa k tonbe apwopo de kesyon migrasyon sa, apwopo de kesyon papye ke yo ta vle bay Ayisyen an, m ap pote l pou nou. M renmen nou anpil. Abòne avèk chanèl la pou n pa rate ankenn videyo. Ciao, à la prochaine.